nan mouda, jan l pase l pase, advienne que pourra. Se sa pou nou di, advienne que pourra. Paske se sa yo te di pou nou lan tan lontan ki fè n te vin gon Ayiti endepandan. Men si n ap kwaze ponyèt nou ka fè alye avè yo, pandan y ap bouche tou k ap bon pou nou an. E m ap di l, pa gon etero la k ap fè alye a masisi k ap bon pou ou. Paske masisi pa konn fidèl a moun. Masisi pa konn fidèl a moun, paske masisi yo gentan konnen yo gen òganizasyon. Mwen ta renmen konnen yon etero kounye a k ap defann, ki kanpe bò kote yon masisi k ap kraze peyi an, ki enterè w genyen ou menm? Ou panse masisi a pral ba w pase? Ou panse masisi a pral vin ba w kontak òganizasyon yo? Nou trè rasis ak kontak sa nou p ap bay moun yo. Bon men masisi parèy yo ap sere kontak la p ap bay, ale vwa pou menm etero. E yo deja konnen ke nou menm etero yo, nou pa vle wè masisi. Masisi p ap janm vle wè nou. Masisi griyen dan avè nou pa la, yo konn trè byen nou pa vle wè yo pa vle wè nou tou. Men mwen menm m gen enterè m pou peyi m bon. Paske m gon timoun k ap grandi. Ki enterè moun sa yo gen a timoun yo a? Yo gen timoun? Ki enterè moun sa yo genyen? Mwen m gen enterè pou peyi m bon. M ta renmen pou pitit mwen ap desann Ayiti. M pa ta renmen mouri pou pitit mwen pa konn peyi l. Mwen gen enterè pou m wè Ayiti bon. M ap mache nan zòn lakay mwen. M ap bwè ti kafe m sou galeri m. Mwen gen enterè pou m paske mwen menm se vi sa yo m ka mennen. Mennen vi nan katye, mwen leve nan yon katye kote nou konn ap fè lago deli, kote tout moun konn tout moun. M pa ka viv vi gran nèg. M pa t leve nan richès. Dèfwa m wè twòp kòb sa fè mwen gwo paske m pa t leve ladan l. Dèfwa sa m posede m wè yo twòp pou mwen, twòp chanm kay. Twòp, twòp, twòp zizirèt m pa leve ladan yo, m pa bezwen mòd de vi sa yo. M pa alèz ladan yo. Men w fucking kabann, twòp gwo kabann pou ap dòmi w ap woule kò w nan yon gwo kabann konsa pou kò w. Men si m nan peyi m, m t ap gen twòp moun lakay mwen. Amerika m pa ka fè Amerika. Si m t Ayiti, m t ap pran konbyen moun met lakay mwen ba yo kote pou yo dòmi. M t ap gen moun k ap ban m sipò anndan kay lan. Men Amerika w nan yon fucking kay plen, plen chanm ladan l. Ou k pou debouye w pou kò w. W ap fè manje a pou kò w. Pa gen moun k ap vin ede w met yon ti pwa nan dife. Si m Ayiti, m gen ti mwayen nan men m, m ap gen anpil moun k ap ban m kout men. Lakay mwen ap plen moun, lakay mwen ap plen, m ap fè jounen ap pale. M ap fè yon jounen isi an nan kay sa la. Si pa nan TikTok pou m vin pale, m p ap gen moun k ap poze m kesyon isi a la non. Si m sot deyò a sou galeri a, m chita deyò a la, m pa gon chyen m ap wè deyò k ap pase ap pale avè m non. Amerika kote moun inyore moun anpil wi. Men m pral gen, m gen, m fè 2 zan nan yon apatman m ap viv. M pako janm konnen yon jou m pale a yon vwazen nan kay la non. Se lè m resi pral sòti an desanm, m resi wè yon vwazen pale avè m, prete l yon fil koup, prete l yon kab. Daprè 2 zan m fè. Pandanstan Ayiti, w ap ret nan yon katye depi sou yon mwa, ou gentan gen zanmi nan zòn nan. Ou gentan gen vwazen w ap pale avè yo. Isi an, w ap fè 1 an, 2 zan, 3 zan nan yon kay, ou pa janm wè moun ladan l. W ap depanse kòb pou dòmi anndan kay sèlman. M pa fout bezwen vi sa yo mwen menm. Mwen m leve nan katye, m wè moun, m ap moute desann, se sa yo m bezwen. M pa bezwen liks sa yo mwen m pa bezwen yo. M pral mouri, m ap bati kay, m ap kite yo labank, ke yo ret labank. Men vi de liks sa ret nan mitan gran nèg, pou m ap mouri avèk strès, fè depresyon pran m nan m pa bezwen yo. E nan lamas lan m vle rete mwen menm. Kote k gen pèp, m ap gad moun, m ap tande moun, se la m vle rete. E la m te leve. Mwen leve nan pèp. Mwen eseye fwe kò m nan mond lajan an, mwen anndan l, mwen wè l bèl, m alèz. Men manti. Moun a kòb pa bezwen moun. Moun a kòb, yo bezwen w sèlman pou al fè postè, ap kenbe vè chanpay, fè foto pou ap di zizirèt, je suis. Men apre sa, kite w gon fyèv ki pran w, gon grip ki pran w, se yon malere, malerèz w ap jwenn k ap vin la, k ap di w mon konpè, kòman w santi w, kò a bon, fè yon te pou ou, ou pa vle yon ti konprès. Gran nèg pa gen tan pou l ba w konprès, gran nèg ap vin, l ap vin, l ap di w, e l ap di w bon retablisman. Men malerèz la ap bwè yon te ba ou. M pa fout bezwen mòd de vi nou bezwen an nou menm. Pou l nan gèt manman nou. Ou fout gen lajan w ap pase mizè nan moun dò w. Ou gen lajan nan moun dò w menm moun ou pa fout wè. Lè w met tèt ou nan yon nivo byen wo, ou kite malere yo anba. E chen k zanmi w sèlman wi. Lè w gen lajan nan men w, ou pa zanmi malere. Se sèl yon chen w genyen k lakay ou wi. Se malere k zanmi a moun wi. Gran nèg pa konn byen avèk moun non. Moun a kòb pa byen a moun. Moun a kòb ap di w bonjou, bonswa, l fè wout yo paske yo gen kòb tou yo menm. Se malere k pa gen k zanmi avè w wi. Se malere k ap pran ti dlo pase nan vizaj w ap vomi wi. Ki gran nèg k ap vin pran w? On malerèz w ap kaka sou ap netwaye w wi. Gran nèg pa vin netwaye w pou gran nèg ap vin netwaye w? Ki gran nèg sa? Y ap di w konbyen kòb ou manke. Y ap di w konbyen kòb ou manke pou yo bay. Defwa e pa lajan w bezwen non. Ou bezwen yon moun pou siye moun dò lè w kaka nan kabann nan. Ou bezwen yon moun pou fè yon te pou ou. E pa lajan n bezwen defwa. Gen moun ki gen panse vi liks lan bèl. Lè w gen lajan, rele 911, rele 911, e tout fwa w ka pale. Lè w ret nan kay pou kò w, e tout fwa w ka pran yon telefòn pou w ap fè 911, pou y ap poze w kesyon pandan w ap trepase an, pou y ap mande w adrès kay ou, ki apatman, ret sou liy lan, e tout tan w ka fè l, bann sanwont. E nan peyi a m ap viv wi. Lè w rele 911, avan pou l vini, se kesyon y ap poze w wi. Sa vle di w leve a yon kriz kadyak pou w nan kabann la. Pandan e 911 ou pral fè bann sanwont. Te kwè se yon mre w ap rele anndan kay la pou moun nan tande l gentan kouri vin ba w ti dlo, rele lapolis pou ou. Pandan w nan kabann w ap trepase w pral fè 911 bann sanwont, bann je chèch. Nou fout nan yon peyi ap manje kaka fè foulay nan figi moun, fè moun konprann n ap viv byen nan yon peyi. Menm sa yo di w achte kredi, si w gen malè w pa peye l aprè 90 jou a, yo fout ou 10 000 dola nan mounda w peye l anplis. M bon nan yon kou nan peyi a, depi lè m pran m pa janm achte anyen a kredi nan peyi an. Kabann sa w wè m achte an, lè m achte kabann sa, kabann nan te nenpòt 3 000 prèske 4 000 dola ameriken. Yo di m konsa, ou ka pran ou ka pran a kredi wi, kredi w ap moute. M di e vre? Lè sa m apèn ap konstwi kredi m nan peyi an. M ale m pran kabann lan. Men pou m peye l nan 90 jou. Mwen met yon kat pou m peye l otomatik. Dènye grenn jou ka fè pou m peye kabann lan, kat mwen an te vin konplè mwen chanje l, mwen bliye rele konpayi an pou m chanje kat lan. Ou pa konnen 3 jou, 4 jou pase. M pa peye, yo di mwen pèdi, mwen pèdi pousantaj yo t ap ban mwen an, kounye a m pral.